la dérive moun k ap sèvi l fidèlman. Bondye p ap kite tè atè moun k ap sèvi l fidèlman. Se poutèt sa, an verite, mwen menm, ke Senyè a fè m gras. Depi m remake yon pen pa vin de li, m p ap mòde l. Ke Bondye beni w legliz. Depi m remake yon pen pa vin de Dye, m p ap mòde l. Paske Bondye konn bay pen. E lè Bondye ap bay pen, l ap bay pen pou w santi se li k bay li. Se sa k fè, l'homme de Dieu, celui qui aime Dieu, pa dwe flatè pou l ap chèche pen pasi pala. Paske lan flate, chèche pen lendi, han, ou ka jwenn yon move pen, tandike mardi Bondye t ap ba w pen. Ke Bondye beni w legliz. Bondye konnen moun k ap sèvi l fidèl. Dans le psaume 113, la Bible dit, Il a baissé les regards, il ici, selon contexte la, c'est l'Éternel, sur les cieux et sur la terre. De la poussière de la terre, il retire le pauvre du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Ke Bondye beni w legliz. Mwen panse ke kan Labib ap pale isi de moun ke Bondye ka pran nan pousyè, kan l ap pale de pov, kan l ap pale de endijan, se pa vye pechè ki ba l do. Men endijan sa yo, moun sa yo, pov sa yo, ce sont des gens qui se font pauvres pour la gloire de Dieu. Ke Bondye beni w legliz. Moun, nèspa, ki kite richès dèyè epi ki fè w vin pòv pou Bondye. Ki ba Bondye premyè plas. Ki ba Bondye okipe premyè plas. Ki ba Bondye priyorite nan lavi yo, sou lavi yo. Seyè a p ap kite yo rete nan pousyè, li p ap kite yo mouri nan pousyè. Ke Bondye beni w. Petèt pou pwòp fòmasyon yon òm de Dye, pou yon rezon pou yon lòt, pou pwòp fòmasyon yon sèvant Bondye, Bondye ka kite l nan pousyè pou yon moman. Men moman gen pou l rive, Seyè a p ap kite moun ki konnen l nan pousyè. Paske Letènèl n'est pas un Dieu de poussière, c'est un Dieu de gloire, un Dieu de bonheur. E nou kwè ke kreyasyon an montre sa. Ka Bondye pa gen anyen l fè nan kreyasyon an ki pa siperyè, ki pa enpòtan. Au commencement de la création, tout sa Bondye fè, li di, m twouve yo bon. Dènye sa l fè a menm, li di, a, m twouve sa trè bon. Ke Bondye beni w, legliz. Dans le psaume 91, au verset 14, C'est avec force la parole de Dieu dit à l'endroit de moun ki renmen l, à l'endroit de moun k ap sèvi l, li di, Puisqu'il m'aime, sa vle di qu'il m'aime, moun ki renmen mwen, moun k ap chèche mwen, je le délivrerai, je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Ke Bondye beni w legliz. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Legliz, ke Bondye beni w. Bondye konn onore moun k ap fè li sèvi l fidèlman. Bondye gen yon plan donè, yon plan de glwa, yon plan trè elve pou moun k ap sèvi l. Bondye se yon Dye de rekonesans e li vle lè moun ap sèvi l, lè lòt moun gade, yo wè moun k ap sèvi l, men sa Bondye vle. Bondye vle wè, ni opwennvi espirityèl, ni opwennvi moral, Gon distenksyon ant sèvitè l avèk moun ki p ap sèvi l. Non sèlman espirityèlman, moralman, men fizikman, sosyalman, Bondye vle leve moun k ap sèvi l. Dabò, il est écrit, L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Amèn! Menm alyans Bondye avèk moun ki renmen l, Labib di li enstwi w. Sa vle di moun ki konn Bondye, ki renmen Bondye, k ap sèvi Bondye fidèl, li pa kite w sòt. Ke Bondye beni w. Li pa kite w wazif. Y a sezi wè langaj ou. Y a sezi, y a konprann ou fè filozofi w. Se gras Bondye Paske Bondye p ap kite moun ki konnen l atè. Se sa k fè nou regrèt sa pou tout moun k ap kite Bondye k al chèche ran. K ap chèche ran, k ap kite Bondye sou kote, k ap chèche ran. E misye entèl gen pou l kite w de kou, li vire do l, li kite w konsa. Amèn. Men poutan Bondye deside pou l pran moun k ap chèche li, moun ki konnen li, moun k ap sèvi l fidèl, pou l pran w atè, pou l leve w. Frè e sè, depi lontan, Bondye pa t janm kite atè moun ki renmen l, moun k ap sèvi l. Li vle toujou onore yo. Abèl e Kayen, youn renmen Bondye, sèvi Bondye. Abèl sèvi Bondye. Petèt ou kab di Bondye te kite l mouri. Ban m di w yon bagay. Renmen Bondye p ap anpeche m mouri. Sèvi Bondye fidèl p ap anpeche m mouri. Ou konn sa sèvi Bondye fidèl ka fè pou mwen lafè mouri a? M pa gen dwa mouri menm yon segonn anvan lè m. Ke Bondye beni w legliz. Si w nonm konprann w ap vin tiye mwen. A 5 è 59 minit. Ou deside tiye m lendi, depi samdi w ap mouri. Ke Bondye beni w. Depi samdi w ap mouri. Epi dimanch oubyen lendi lan lè y al antere w la, n al nan antèman w. Sa se sèl bagay Bondye p ap pèmèt pou yon moun ki renmen l, k ap sèvi l, mouri anvan lè li. Amèn. Men sa pa anpeche nou mouri. Lèse mwen di w, kous Kayen te acheve. Padon, Abèl te acheve. Tou senpleman, piske kous li acheve, Bondye bezwen anvi touye pou touye l. Men l pa t ap ka tiye l avan. Men ki sa Bondye fè pou Kayen? Ou konn sa Bondye fè? Padon. Bon, misye frekan, nèg Kayen. Ke Bondye beni w legliz. Sa Bondye fè pou l onore Abèl? La Bible dit, quoique mort, Abel parle encore. Ke Bondye beni w legliz. Quoique mort, Abel parle encore. Se konsa Bondye onore Abèl wi. Kwake l mouri l ap pale toujou. Sa vle di, si w ta pran Ebre chapitre 11, w ap wè Bondye fè Abèl fè pati moun ke l ka pale de li. Ke Bondye beni w legliz. Paske ban m di w yon bagay, pou Bondye oblije pale de ou, sa se gwo bagay pastè Réjouis. Pou lesyèl pran responsablite pou l ap rann temwayaj de yon nonm, bon temwayaj, sa se kèlke choz. Paske sa lesyèl konn de ou, se sa l ap di. Amèn. Sa Bondye konn de ou, se sa l ap di. Ensi, Bondye onore Abèl. Kwak Abèl mouri, lesyèl kontinye ap pale de li. E Labib trete li le juste. Amèn. Le juste. Sa se yon onè, wi, sa. Pou Bondye, le Sentespri trete yon nonm le juste. Amèn. Quoique mort, il parle encore. Sa se onè. E jiska jodi a gen onè sa a, wi. Selon jan w mouri, se konsa y ap selebre antèman w, wi. Ke Bondye beni w, legliz. Selon tip dam ou te ye aprè lamò w, se konsa n ap selebre antèman w. Ke Bondye beni w, legliz. Sa nou konn de ou, se sa n ap di. Si w te yon bon moun, moun de byen, moun piye, moun pèseveran, moun renmen Bondye, moun respektye, Nan antèman w n ap pale kòman w te respekte moun, kòman w te pèseveran. Amèn. Tout se onè. Bondye konn onore moun k ap sèvi l fidèlman. Frè e sè, Bondye tyen a onore moun k ap sèvi l fidèlman. Bondye gen sa nan plan l, non sèlman lavi etènèl, men onore w. Amèn. An kèl kèl mèvèy pou Bondye ap onore mwen. Kèl mèvèy ma sè pou Bondye ap onore w. Pase ban m di w yon bagay. Gen de gras ou jwi. Ou pa t fè klas pou sa. Ou manti, ou pa t fè klas pou sa. Ou pa sot nan ran sosyal pou sa. Donk ou pa gen ras ou k te pou mete w la. Amèn. Men Bondye vle onore w paske w renmen li. Li vle onore w paske w ap sèvi li. Amèn. Bondye rele Abaram. Abaram kite patri li, kite manman l, papa l, kite tè li, kite sa l posede, li dakò pou l kite peyi li, pou l vin sou yon peyi sèk. Kote k pa gen jaden, kote se rekòmanse l pral rekòmanse travay. O, Bondye p ap kite w san onore. Moun ki obeyi Bondye, moun ki renmen Bondye, moun ki tande Bondye, moun ki ba Bondye priyorite. Moun ki di lè m fin fè pa Bondye a, m a fè pa mwen. Bondye p ap manke pa onore w. Bondye onore Abraram. Li chanje vye non misye a. Abraram. Vye non lou. Vye non lou. Li chanje sa an Abraram. Abraram, ki vle di père de la multitude. Amen. Père de beaucoup de familles. Bondye onore nonm nan. Non sèlman l fè l yon grand fanmi, Bondye montre l fidèl nan sa l te di Abraram, M ap fè w yon grand nasyon. Non sèlman je ferai de toi une grande nation, mais toutes les nations seront bénies en toi. Quel honneur! Frè e sè, poko janm gon depite k monte pou l monte ak pèp dèyè l lachanm. Poko janm gon prezidan k monte pou l monte avèk pèp pou al chita o palè. Poko janm gon wa ki fè sa. Men Bondye, li panse a moun ki ap sèvi l fidèlman. Amèn. Li panse o sèvant k ap sèvi l fidèlman, o sèvitè k ap sèvi l fidèlman. Li onore Abraram. Li leve Abraram an diyite. Li fè l yon grand nasyon. Li fè gwo mirak pou li. Li fè madanm ni ki te gentan gen fè menopoz, li pa kab regle ankò, ki pa nan fè pitit, li fè l ansent, li fè yon pitit gason. O moun ki renmen Bondye, k ap sèvi Bondye fidèl, Bondye k ap rann lenposib vin posib. Ke Bondye beni w. Moun k ap sèvi Bondye fidèl, Bondye ka rann lenposib vin posib pou li. Amèn. Sa medsen an pa ka fè a, Bondye ka fè l pou li. Sa prezidan peyi a pa ka fè a, Bondye ka fè l pou li. Rann enposib vin posib pou moun k ap sèvi l fidèl. Amèn. Li te enposib pou madanm Abraram ba l yon pitit. Men piske w renmen mwen, amèn, m ka rann enposib la vin posib pou mwen. Fè madanm ou ba w yon pitit yon kote ki sanble li enposib. Legliz, se yon avantaj si nou renmen Bondye e si nou sèvi l fidèl. Se yon avantaj chak fwa n ap sèvi Bondye pou nou sonje nou dan lemonn men nou pa di monn. Pou nou sèvi Bondye fidèl. Pou nou pa kite yon vye plat diri ranplase Bondye. Pou nou pa kite vye poul mouri Ozetazini ranplase Bondye. Pou nou pa kite yon vye oto ranplase Bondye. Se pa jalouzi m ap fè non. Lè m ap di w vye oto. Ou di m pa gen Ayiti non. Koulè, si m vle rich kounye a m rich. E pa ou konnen. Pa gen yon nonm la vle rich kounye a pou l pa rich. Annik di Jezi babay. E bon, sa la ou konnen. Men m konn tout kote pou m. Amèn. M konn tout kote pou m. M gen tout adrès yo nan men m. Amèn. Ke Bondye beni w legliz. Si w vle ou menm, m pa prale wè l, men m ap lonje dwèt mwen byen lwen, m montre w, m di w men ale antre la, w ap fè yon aplikasyon, w tounen rich. E pa jalouzi m ap fè. Men m di w, si w sèvi Bondye fidèl, Bondye ka onore w. Pa kite yon vye oto vin ranplase Bondye. Pa kite yon vye kay vin ranplase Bondye. Paske sa k ap tann ou ka Bondye, yon vye kay pa reprezante pa yon milimèt nan sa k ap tann ou ka Bondye. Ke Bondye beni w legliz. Bondye te onore Abraham an randan lenposib posib pou Abraham. Mon frè, si w sèvi Bondye fidèl, l ap desann anba nan pousyè kote w ye a, epi l ap mete w chita sou chèz ke w pa t ap atann nan. L abitye fè sa deja. Se sa fè w wè temwayaj nan legliz se gwo bagay li ye. Te dwe gen de moman menm pou kretyen reyini pou temwaye, pou lòt moun tande ki gran mèvèy ke Bondye konn fè nan lavi yo. Paske gen moun Bondye poko fè anyen pou yo paske yo pa renmen Bondye. Yo poko dekouvri sekrè pou Bondye fè de gran mèvèy pou yo. Se temwayaj li t ap fè yo tande kòman Bondye se yon Dye mèveye, se yon Dye de rekonesans, li p ap kite atè moun ki sèvi l fidèl. Li te leve Abraram, père de la multitude. E aktyèlman, nèspa, Abraham kwak mò, men li gen grann fanmi li la. Apre Abraham, pa gen lòm sou latè ki gen fanmi sa a, la famille d'Israël. Izrayèl se pitit pitit Abraham. Amèn. Pèp Izrayèl ou tande a, se Abraham ki te fè Izarak. Izarak fè Jakòb. Amèn. Jakòb fè 12 pitit gason. Se 12 pitit gason sa a ki la a. Yo rele Izrayèl. Men kòman Bondye onore yon nonm. Amèn. Kwak li mouri pandan dè milye dane, il est vivant encore. Amen. Il parle encore. Jenerasyon l pa janm fini. Frè m, sè m, konn sa k pase, gen de katastwòf nou konn lakay nou, se nou k fè li. Paske gen de bagay Bondye p ap pèmèt li rive lakay moun ki renmen l, moun k ap sèvi l fidèl. La manke rive w, men rive w nèt non. La manke pou w kapab konnen se dan lemonn ou ye. Ke Bondye beni w legliz. La manke rive pou w kab konnen w gen ènmi. Men lè w konnen w gen ènmi, wa konnen w gon Bondye k ap veye w tou. Gen bagay Bondye p ap kite rive moun ki renmen l, moun k ap sèvi l fidèl. Bondye konn onore moun. Frè e sè, Pami lèzòm de latè, Noye te youn nan sa yo ki te renmen Bondye e ki te sèvi Bondye. Pa te gen pèp, pa t gen plizyè nèg, men Noye te gade lakreyasyon san l pa t gen Bib, san pa t gen moun k ap preche li. Men li wè bèl kreyasyon sa a pa fouti pa gen yon kreyatè. Amèn. Epi l renmen Bondye. Epi l sèvi Bondye. Bondye onore l. Kòman Bondye onore li? Bondye ba l mesaj pou lemonn. Amèn. Koute byen, pou Bondye ba yon nonm mesaj pou tout lòt moun ki sou latè, sa se yon gwo onè. Amèn. Pou Bondye bay yon nonm mesaj pou tout lòt moun ki sou latè. Li pa adrese l a pèsòn lòt moun, li sèvi avèk Noye pou pale ak tout moun ki sou latè. Sa se yon onè. Amèn. Sa se youn. Dezyèmman, Noye pa t bon sebenis. Men Bondye mete Lespri l sou li, li fè l fè yon lach pou resevwa pa lè se moun ki ka rantre. Ke Bondye beni w legliz. Depi se bèt ki dwe rantre, tout rantre nan lach la, l pa plen. Ou wè sa? Sa se yon onè. Kote w kite pi lwen, li menm avèk fanmiy li, Bondye ba yo fèvè, rantre l rantre, tout pòt fèmen. Sa se yon onè. O, konbyen moun la a Bondye leve? Konbyen moun la a Bondye onore? O, koute byen. Mwen menm, koute. Lè Bondye leve w, si w wonn di sa se pou ou l pa bon. Se bagay ki ka fè w gen yon bout pen lanmò, Seyè a ba w pa janm gen bè ladan. Lòske w pa vle di w te san pen, men Seyè a ba w pen. Ke Bondye beni w legliz. Se pou di m te san pen, men Seyè a ban m pen. Amèn. Ebyen fò w ba w, li ba w pen, li ba w fwomaj, li ba w sesi, li ba w sela pou w mete anndan l. Moun ki renmen Bondye e ki temwaye grandè Bondye, pen l pa janm pa gen bè. Li pa janm gen bannann mi san vyann. Ke Bondye beni w legliz. Li pa janm gen po mayi l san pwa. Li pa janm gen diri l san sòs. Bondye konnen moun k ap sèvi l. E koute byen legliz, si dwe gen yon fyète, se pou fyè d'être appelé servant de Dieu. Fier d'être appelé serviteur de Dieu. Amen. Ou gon bann nèg k ap di, oh m se kouzen senatè entèl, senatè a pa menm konnen w. Men Bondye konnen w aswè a ou konnen. Si w di w se sèvitè li, amèn. C'est là votre fierté. C'est là votre fierté ma sœur, mon frère. Dèske w se sèvitè de Dye, ou se sèvant Bondye. Bondye pa janm kite atè, nèspa, moun ki sèvi li fidèl, moun ki renmen li, moun ki konnen li, moun ki sèvi li. Li vle toujou leve yo. Mon frè, ou menm ki wè w atè ou pa janm ka leve. Alò gen pafwa gen sa yo rele eprèv, m pa kont sa wi, konn gen sa, konn gen eprèv bagay konsa. Men gen de lè tou se fè, se fidèl ou pa sèvi Bondye fidèl. Paske koute byen, Bondye men kòman l sèvi, kou l wè nèg fè sa plat yo sot pou mete bouch sou ou, li fè yon ti leve w. Paske l ap fòme w, amèn, l ap fòme w, l ap prepare w. Men li kapab fòme w menm, gen de moman menm pou l fòme w, men kite w atè nèt, 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, pou w ap manje pousyè, pou w ap bwè pousyè. Bondye pa fè bagay konsa. Pou w ap soti anwo, desann, sèl bagay Bondye ka fè, lè w fèk vini jwenn li, li ka detwi vye wòb ou yo. Mòd vye kanson w te gen yo. Li ka pran bagay ou te soti ka Danbalawèdo. Ke Bondye beni w legliz. Bagay ou te soti nan men papa fè w yo. Li ka detwi yo. Men li pap kite w atè a. Amèn. Li pap pa fon ti leve w. Si w gade w atè nèt, ou wè w pa ka leve. Ou wè w menm pa sanble avèk moun ki Ozetazini. M konn yon bann nèg ki pa sanble avèk moun ki Ozetazini. Bondye pa onore w. Paske w pa onore li. Ke Bondye beni w legliz. Oh mon bann fanm yo pa sanble avèk moun ki Ozetazini. Yo sanble moun ki rete nan pwent pòs machan anba pou vire pou rantre bagay. Paske Bondye pa onore yo. Ou pa renmen Bondye, pa sèvi Bondye. Ke Bondye beni w legliz. Yo sanble moun ki rete nèspa lòt bò nan pwent site Simòn. Paske w pa onore Bondye. Men yon bagay ke nou konnen, nou gen sètitid li, Bondye pap kite atè moun ki onore l. Se sa k fè youn nan santiman pou w ta genyen lè w wè yon sèvitè Bondye ki gen pen ak bè nan men l, pa rayi l. Ke Bondye beni w legliz. Pa rayi l, pa pale l mal. Amèn. Paske w pa konnen ki degre amou l pou Bondye. E piske l renmen Bondye, Bondye ba l pen l avèk tout bè li. Fò w respekte sa. Paske Bondye pap kite moun atè. Tanzantan l fè yon ti leve w. Tanzantan l fè yon ti soulve w. Yon bagay mwen remake nan Bondye, sa se tout bon. Yon bagay m remake nan li. Li gen dwa poko ba w kòb men l fè w sanble ak kòb. Ke Bondye beni w legliz. Li poko ba w kòb men l fè w sanble ak kòb. Li fè w sanble ak gran nèg. Ou wè sa? Leve l, li fè w ti leve l. Li fè w ti soulve l. C'est là le travail de Dieu. Paske Bondye onore moun k ap sèvi l fidèl. Li pran avantaj pou betize nan levanjil. Se pou w renmen Bondye, sèvi Bondye fidèl. Paske Bondye, li renmen moun k ap sèvi l fidèl. Amèn. Moun k ap sèvi l fidèl. Labib montre nou ke li te panse a Mardochée e l te sèvi avèk yon nonm pou leve Mardochée. Se pa premyè fwa Bondye te konn fè sa. Depi lontan, Bondye te toujou panse a moun k ap sèvi l fidèl. Frè e sè, zye Bondye te sou Jozèf ki t ap sèvi l fidèl. Jozèf tonbe l kòm esklav lakay yon sèten Potifa. Esklav. Rete ak moun, paske se frè l yo ki vann li. Li jwenn yon gwo privilèj pou l jwi. Ki privilèj? Sèke madan jeneral ofri l pou l kouche avè l. Quel honneur! Ou wè moun ki renmen Bondye, k ap sèvi Bondye fidèl, yo toujou prèt a ba Bondye priyorite. Moun k ap sèvi Bondye fidèl, gen privilèj yo jwenn pou yo pa jwi. Ke Bondye beni w. Gen privilèj moun ki ap sèvi Bondye fidèl, gen privilèj yo jwenn wi, yo pa jwi. Paske lè w fin jwi l, ou pa ka sèvitè Bondye ankò. Amèn. Ou ka manm legliz Betesda, men ou pa sèvitè Bondye ankò. Ou ka manm legliz ka pastè Luckner, men ou pa anyen nan syèl la ankò. Paske privilèj sa ou te dwe kite l ale. Amèn. Ou te dwe montre Bondye ou fidèl a landwa li. Konn yon bagay ki enterese mwen. Labib di, Jozèf jwenn privilèj sa. Gwo madan jeneral. Anba bra sa plen poud. Santi bon. Anba gwo. Yon gwo fanm, bèl wotè. Dan blan, men longè ne nan tèt fanm nan, longè yon grenn kalalou bonbo. Dan fanm nan blan. Men sepandan, ant respekte Bondye avèk jwi privilèj, sa se de bagay. Jozèf konn se sèvitè de Dye li ye. Sèvitè Bondye ki fidèl gen privilèj ou jwenn pou ou pa jwi l. Ke Bondye beni w. Gen de privilèj lè w fin jwi li, ou pa ka di ak ankò. Ke Bondye beni w legliz. Gen de privilèj lè w fin jwi l ou pa evanjelis ankò. Ke Bondye beni w legliz. Gen de privilèj lè w fin jwi l ou pa evèk ankò. Ou pa pastè ankò. Amèn. Ke Bondye beni w legliz. Gen de privilèj ou fin jwi. Ou pa nan dat misyonè ankò. Ou pa nan òd misyonè ankò. W ap betize legliz la. Amèn. Men Bondye tyen a onore, leve moun ki respekte li. Amèn. Moun ki krent li, moun ki sèvi l fidèl, moun ki ba l priyorite. Gade sa k enpòtan. Gade sa k enpòtan. Labib di, kan madan Potifa ensiste, Jozèf gen yon deklarasyon pou fè, se sa k enterese mwen. Men deklarasyon an, Mèt mwen te ban m pouvwa sou tout bagay isi, eksepte ou menm. Sa se youn. Ban m di w yon bagay. Aprann konnen, tande, lè w enfidèl avè m, mwen fidèl a Bondye tou. Si w trayi m, ou trayi Bondye. Gen de trayi ou trayi, se pa mwen ase ou trayi, ou trayi Bondye. Jozèf ajoute pou l di, Se sèvitè de Dye m ye. Non sèlman mèt mwen m gen bezwen respekte alyans e limit ke l te ban m nan kay la, men se sèvitè de Dye m ye. Ke Bondye beni w legliz. Koute byen, moun ki respekte Bondye gen de privilèj ou pa jwi l. Si se pou maladi ou pè, e pa pou Bondye. Ke Bondye beni w. Si se sida ou pè, se pa pou Bondye. Joseph deklare, se sèvitè de Dye m ye. Privilèj ou jwenn pou yo, poukisa ou pa jwi yo? Ou pè maladi, e pa pou Bondye. Paske kou ou remake pa gen maladi, w ap jwi li. Ke Bondye beni w legliz. Poukisa ou pè? Ou pè sida. Enben, lè w remake pa gen sida, enben w al jwi li. Joseph se pa sida l te pè. Li di mwen se sèvitè de Dye. Ke Bondye beni w legliz. Donk se le sèvitè de Dye. Alelouya, alelouya. Merci Seigneur. Se sa. Legliz, Bondye pa janm kite atè moun ki fidèl, ki sèvi l fidèl. Alaverite, gon bagay m pa janm fè mwen menm, kouri di ke entèl nan pwoblèm se peche l peche. Paske w konn sa k pase, m sispèk gon bagay Senyè a konn fè. Lè l bezwen onore moun, Li konn desann anba wi pou l ka file monte ak ou. Paske gen de lè gen kèk malveyan grandan k kanpe sou kote k pap vle w pase. Amèn. E Seyè a pase yon chemen ke yo pa ka konprann. Amèn. Se pou lè l mete w debou pou moun sezi wè w. Amèn. Ke Bondye beni w legliz. Alò Jozèf, lè Bondye gade l wè Jozèf poze yon si pwen daksyon. Jozèf ou jwenn pou yon gran fanm konsa w pa jwi l. Ke Bondye beni w legliz. Jozèf ou jwenn yon gwo privilèj konsa w pa jwi l. Se pa sida w pè. Se pa maladi w pè, men w di se paske w se sèvitè mwen. Piske w respekte m, m ap onore w. Amèn. Men pou m onore w, w ap dakò m desann pi ba avè w. Frè m, sè m, koute byen. Si w konnen w enfidèl, depi w konnen w enfidèl, dabò ou konnen w. Si se yon vakabon pwotestan ye, ou konnen w. Pa gen yon vakabon pwotestan ki pa konn se vakabon li ye. Pa vin kaponnen. Men vakabon yo byen konn se vakabon. Ou byen konn sa. Men koute byen, moun mwen. Depi Bondye fè w gras ou santi w de byen, ou te mèt wè lavi ap desann avè w. Lè Bondye di, Senyè, apa mwen m ap desann, fè yon tyèk nan lavi w. Amèn. Ou fè yon tyèk, ou wè w fidèl ak Bondye, ou pa bezwen pè. Amèn. Ou pa bezwen pè. Pase ban m yon bagay. M toujou ap medite sa. Lè avyon ap desann, se lè al bay anpil sekous. Poutan l pral desann. Amèn. Li pral ateri. Li pral delivre. E bagay m pa vle avyon fè m. Lè yo pral desann, e fè yon ti bagay konsa avè m. M pa vle sa menm. Men poutan ou pral delivre. Lè l pral jou vè 5 è di maten, se lè al fè nwa. Amèn. Poutan l pral jou. Amèn. Seyè a konn fè sa. Lè l pral fè jou pou nou, epi l fè l fè nwa. Amèn. Pou mechan pa wè w, paske gen de vye nonk ou genyen, li pap kite w grandi. Ke Bondye beni w. Gen de vye matant ou genyen, li pap kite w grandi. Gen de vye vwazen ou genyen, li pap kite w grandi. Amèn. Gen de vye kouzen ou genyen, li pap kite w grandi. Alò, Seyè a ka fè nwa sou ou, amèn, pou l ka fè jou a pi devan. Mèsi. Olye l di Jozèf, Vini m pran w mete w nan labou a, li kite Jozèf plonje nan plis labou. Misye pral pran kèk ane de prizon. Amèn. Ensi, Potifa fache, mete Jozèf an prizon. Si lontan Jozèf nan prizon, Te gen kèk zanmi avè li, yo lage, yo kite Jozèf. E pandan Jozèf, sa fè nou di w, gen de vye mannigèt, pa mennen l pou kont ou. Gen de vye magouy, pa rantre ladan. Gen konpwomisyon ou pa bezwen rantre ladan. Bondye konn kòman. Gen yon seri de pwotestan konprann yo vin pou yo vin ede Bondye. Pwotestan ban m nou bagay tande, Bondye pa rele w pou ede l. Bondye rele w pou l ede w. Amèn. Se yon sèl èd Bondye bezwen nan ou, fidelite w. En pwen sè tou. Sa vre si w pa fidèl li pa ka fè anyen pou ou. Amèn. Oh Jozèf nan prizon. E yon jou wa Farawon tonbe l nan yon pwoblèm. Ki pwoblèm li? Li fè yon vizyon. Yon vizyon ke l pa ka sonje vwa pou l ta konprann li. Yon vizyon ke l pa kapab disène. E piske sa se konsa, li reyini tout deven l yo nan palè e li mande pou yo di l vizyon an, eksplike l li. Pèsòn pa kapab. Poutèt sa, wa a mete l an kòlè, li dispoze pou l touye mezi se moun ki nan palè a. Gade, pou Bondye leve yon nonm, ou konn sa l ka fè? Li ka twouble yon nonm. Li ka twouble yon gran. Se sa k fè m di w, gen vye mannigèt, pa mennen yo. Pase ban m di w bagay, Gen de fason w delivre, lè w fini w vin temwaye, se frekan w frekan. Ke Bondye beni w legliz. Frekan w frekan k fè w vin temwaye. Bondye pa konn anyen nan delivrans ou an. Sa se ou k te mennen mannigèt ou pou kont ou amen. Ke Bondye beni w legliz. E ou k te mennen afè w, ou k te regle afè w amen. Nan vye konpwomisyon w te regle afè w. Bondye pa gen glwa nan bagay konsa amen. Paske moun ki te regle afè w la, si l ta nan pòt la, l ap tande, l ap wè ke se frekan w frekan paske Bondye pa t nan anyen nan bagay konsa. Bondye regle bagay se lòske Bondye ap rann enposib vin posib pou ou. Amen. San vye mannigèt. Amen. Gen de lè w mete yon 7000 dola deyò, de kwè omwen 500 dola w pa met deyò. E Bondye w kite dèyè. Ou kite Bondye dèyè al an regle afè w. Ou pa betiz sa pi pase. Bondye twouble Farawon tout yn nwi pou l delivre yon sèvitè. Ke Bondye beni w legliz. Bondye twouble yon nonm, le roi du pays. Humm. Bondye nèspa twouble tout vye espri pou deven yo ta entèpele pou entèprete la vision du roi yo pa kapab. Oh Bondye konn onore moun ki sèvi l fidèl. Depi lontan Bondye te konn fè sa. E konsa, te gen de zòm ki te nan prizon ansanm avèk Jozèf. Lè yo gade yo wè wa a move tout bon. Yo sonje yo te gen yon pwoblèm konsa. Yo te gen yon vizyon. Se yon Ebre k nan prizon an ki te eksplike yo l. Epi li di, Wa, poko mete w an kòlè. M gen yon Ebre la a, yon ti Izrayèl ki nan prizon. Ban nou voye rele l. Ou konn sa k pase? Ou wè nan travay kote w ye a, gen de lè yo ta rele w konseye wi si w te vin aye bouch ou. Gen kèk odyans ou pa t ladan yo. Gen kèk vye fason w met wòb ou, met kanson w, met chemiz ou. Yo ta rele w wi, yo mande w konsèy. Men ou manke sanble a moun k ap sèvi Bondye. Ou konprann mwen la byen? Ou manke sanble a moun k ap sèvi Bondye. Pandan Jozèf nan prizon, misye te di, bon, si Bondye te vle m sèvi l, li pa ta kite m esklav. Sa k pou di w se pa konn w esklav? Sa k pou di w se pa nan chemen lesklavaj Bondye ap pase pou l leve w an diyite? Gen de lè nou di, oh, tann dat w ap priye, se pou Bondye te sesi, pou l te sela. Tandike Bondye plase w yon kote pou l leve w. Sa k pou di w si l pa ta leve w la kote w ye? Men malerezman, ou tonbe woule mal. E yo voye rele Jozèf. Jozèf vini, tou santi fèy, tou santi pipi, santi poupou, yon nonm nan prizon. Yon nonm ki ap mal dòmi, mal kouche, kò l fè l mal, avèk vye bab li, men long, yon nonm nan prizon k ap pou fè bab li. Santi a dèyè tèt li, plen suè anba kou l, anba bra l. Men ou konn sa k pase legliz? Youn nan sa ki nesesè, menm kan nou ta plen suè anba bra nou, anba kou nou, men se pou nanm nou ak kè nou pwòp. Se la lesansyèl. Un homme à corps sale, mais à l'âme propre. Lam pwòp, kè pwòp. Ke Bondye beni w legliz. Rive devan wa Farawon. Epi wa a di li, bon, tèl fason fè tèl jan, tèl jan fè tèl jan. Jozèf di, bon, ke Bondye nan syèl la ban m repons pou ou a, paske li kapab. Pèmete m al devan li. Li fè yon dètou, tounen devan wa a pou l di, wa, men vizyon ou te fè a. Ou dòmi, ou reve. Ban m di w bagay. Nou kite lwa nan fanmi ap jwe nan tèt nou. Lwa nan fanmi, se Bondye yo imite, wi. Vye feyton w wè lwa ap fè yo, Bondye ka fè l pou ou. Gen revelasyon Bondye ka ba w. Bondye ka revele w les choses cachées. E se sa wi, Labib di ke Farawon te chanje non Jozèf. Li te ba l yon non ki sifi, celui qui découvre les choses cachées. Bondye ka sèvi avè w. Bondye ka itilize w. Ou pa bezwen tounen nan afè papa fèy, ou pa bezwen tounen nan sa w te ye. Levanjil kapab. Jozèf di, ou reve sèt bèf gra, sèt bèf mèg. Sèt vach mèg yo vale sèt vach gra yo. Ou te reve tou sèt epi mayi plen, sèt epi vid. Sèt vid yo vale sa k plen yo. Se konsa ou te wè sa bò dlo a. Wa di, wi, se sa m te wè vre. E mentnan, men esplikasyon yo. Mesye lewa, sèt vach gra sa yo reprezante sèt ane dabondans nan peyi w la. Se menm bagay avèk sèt epi plen an. Men sèt vach mèg ki vale sèt vach gra vle di apre sèt ane dabondans pral gen sèt ane de mizè. Il en est de même pour les sèt epi plen. Alò, wa, konsèy mwen ba w, pandan sèt ane dabondans dans le pays d'Égypte, ou bezwen yon nonm kapab, yon nonm plen avèk sajès, yon nonm ki konn administre, ki konn jere, ki pou jere byen peyi a pandan sèt ane dabondans, lòske sèt ane de mizè, pou peyi a pa nan pwoblèm. Ke Bondye beni w legliz. Yon nonm ki sot nan prizon, k ap rezone konsa, e sa l ap di a se sa. Ke Bondye beni w legliz. Sa l di a se sa. E se konsa, wa a rete, l gade misye. Li gade misye. Legliz, Bondye konn onore moun ke l renmen. Moun k ap sèvi l fidèl. Bondye konn onore moun k ap sèvi l fidèl. E toutakou, wa a di konsa, Men koute non, mesye, mesye les devins, mesye les grands, les grands du palais, il me faut un homme, un homme sage, un homme plein de sagesse, yon un gestionnaire, kote pou m jwenn li nan peyi Lejip? Kiyès pami nou ki kab ranpli wòl sa a? Wa gade Jozèf, li gade Jozèf, li di, A Jozèf, aprè ou menm, pa gen moun nan peyi a ki kapab ranpli yon wòl konsa. Jozèf, vin jwenn mwen. Li rap, li rale kolye li, li met nan kou Jozèf. Li rap, li rale bag li, li mete l nan men Jozèf. Li di, Al pran yon cha, youn nan gran cha m konn monte yo, amèn. Atle li bon jan cheval, amèn. Pote sa ban mwen. Jozèf, monte! E gade Jozèf. Apre jodi a, nan peyi Lejip. Apre mwen, se ou. Ke Bondye beni w legliz. Tout sa w di, se sa. Peyi Lejip nan men w. Amèn. Legliz, figire w, yon nonm ki pase de la prizon o palè. Men kòman Bondye onore moun. Wete l nan prizon, voye l o palè. Amèn. Wete l nan prizon, voye l o palè kòm premye minis Dejip. O, si w sèvi Bondye fidèl, Bondye va fè w jwi sa Ameriken pa jwi. Men fò w jwi l, fò w sèvi l fidèl. Amèn. Bondye ka fè w okipe pozisyon sèten Ameriken pa okipe, si w sèvi l fidèl. Amèn. Ka Jozèf pral okipe pozisyon, amèn, ke anpil Ejipsyen pa okipe. Ke Bondye beni w. Jozèf ap jwi privilèj ke anpil Ejipsyen pa jwi. Men youn nan sa m ta vle souliye w, se pa mannigèt li mennen. Ke Bondye beni w. Se pa vye mannigèt li mennen. Se pa nan konpwomisyon l rantre. Se pa nan lach li fè. Se pa priyè l vann. Yon bagay m vle note w. Danyèl te fè yon kout lach li menm. Mannigèt Danyèl la, e pa Bondye ki te mennen l pou li. Sa se li ki te pran l. Plas li te okipe an Babilòn nan. Ou wè l pran yon kout flafon sou li, yon tou l manke mouri. Si l pa t repare gaf sa a lè yo te fin jete l, a lè yo te pwomilge lwa a pou moun pa priye pazavan 30 jou, epi li menm li te priye Bondye a, si l pa t repare ka sa a, lyon t ap manje l wi. Ke Bondye beni w, legliz. Pozisyon sa a, se pa Jozèf ki mennen mannigèt dèyè. Amèn. Li pa t vin dèyè òf. Bondye ba l sajès. E se Bondye ki plase l. Paske c'était une prophétie faite par l'Éternel à Abraham, papa w. Papa, Letènèl te di Abraram, m ap fè nasyon ke m pral fè w grann nasyon an. M pral leve l nan yon peyi etranje pandan 400 zan. Aprè 400 zan, m a delivre l. Bondye te gen plan l sou Danyèl. Se ak Danyèl li te sèvi. Se Danyèl li, padon, Jozèf li te itilize pou delivre pèp Izrayèl ann Ejip. Bondye konn leve moun, onore moun k ap sèvi l fidèl. Mon frè, kòman w santi w sèvi Bondye? Paske gen moun ki sèvi Bondye trè flou. Gen moun, li poko konn sa l ta di si l pa gen pen. Kòm li toujou gen pen, ou poko konn sa w ka di. Ou ka poko konnen w, mon frè. Paske ou toujou gen pen. Ou toujou gen kay, ma sè. Ou poko janm ka konnen w byen paske ou toujou gen bon mari. Ou gen mari k ap chwaye w. Ou gen bon madanm k ap bere w. Ou poko konn kote w ye. Men ou ta dwe fè atansyon pou sèvi Bondye fidèl nan kèlkeswa sikonstans. Konprann byen, si Jozèf te vle di, lè l te lakay Potifa, M pa ka sèvitè Bondye, si Bondye te vle, en, pa te, si Bondye te prezève mwen, li pa t dwe kite frè m yo bat mwen, maltrete mwen, lèfini vann mwen. Non, Jozèf te santi ke Bondye gen yon leson l ap pase l. Amèn. Lè Bondye ap leve moun li vle leve w, li pa sote w kreze wi. Amèn. Paske ban m di w bagay, gen de gras pou jwi l fò w fòme pou sa wi. Ke Bondye beni w legliz. Gen de gras pou jwi l fò w fòme pou sa. Amèn, fò w fòme pou sa. Fò se a mouli w lè fini l mete w nan gras li. Amèn. Se sa w ap fè tenten w ap danse. Amèn. Gen de gras w ap danse devan l si Seyè a pa prepare w pou sa. Se zafè nan gras Seyè a pa ba w pa foure dwèt ou ladan. Ke Bondye beni w legliz. Gras Bondye pa ba w pa foure dwèt ou ladan. Paske gen de gras si w pa fòme w pap ka jwi sa. Bondye fòme Jozèf pou sa. Des années de formation lakay Potifa kòm esklav, apre sa al fè eksperyans nan prizon. Jozèf fè sèvi Bondye w la fidèl nan prizon. E lè m retire w nan prizon, m ap voye w o palè an dirèk. Legliz, tann men w anlè, di Seyè a mèsi pou levanjil. Seyè, ke non w beni, ke non w louwe, ke non w egzalte pou levanjil. Glwa a Dye. Dèske w konn pran moun nan prizon epi w voye l an dirèk o palè. Ou fè moun k ap viv nan peyi etranje, o, jwi privilèj ke moun nasyonalite a pa jwi. Ke non w beni, Seyè. Ke non w egzalte, louwe. O non de Jezi. Glwa a Dye. Legliz, vwala privilèj ke sèten Ejipsyen pa ka jwi, men yon etranje ap jwi li. Labib pa di nou si wa a te pran yon dekrè lwa pou l te fè sa. Men pa t gen yon lwa nan peyi Lejip ki te di pou yon etranje vin ranpli yon wòl dezyèm pozisyon nan peyi a. Pa gen bagay konsa. Men m sonje se yon otè m te li oubyen yon moun tande ki di sa, ke se te pami yon gran ki di ke Bondye tèlman mèveye, li ka ekri dwat sou yon liy brize. Konnen yon liy brize? Sou yon liy koub, Bondye kab ekri dwat sou li. Wi, li kab ekri dwat sou li. Amèn. Bondye kab ekri dwat sou yon liy brize, sou yon liy koub. Li ka fè sa depi w wè l te ka fè Sarayi fè pitit. Amèn. Sa vle di, menm Bondye gen de lwa nan lanati, Bondye ka transfòme li. Pa egzanp, pou yon fanm fè pitit, fò l ankò ap regle regilyèman. Hein? Fò l gen sans pou sa. Fò l ankò fonksyonèl. Amèn. Men li menm ki te fè fanm nan, li konn kòman l fè l. Vàn li te bouche a, li konn kòman l te bouche l. Li ka debouche li. Amèn. Konsa Bondye pa kapab pa ka leve moun li vle onore. Lè l vle onore w, l ap onore w. E si w wè l poko onore w, pa leve tèt ou. Ke Bondye beni w legliz. Pa mete pye w sou echlon ke Bondye poko mete w. Paske l kab onore w. Amèn. Pa chavire pastè. Paske Bondye ka fè w pastè. Si w se yon sèvitè fidèl lan sal la. Amèn. Yon sèvitè fidèl lan mitan pèp la. Bondye vle onore w jou pastè entèl pa la. Petits et grandis, se entèl nou vle kòm pastè nou. Depi pèp la di se ou l vle, se fini. Se ou l vle. Men pa chavire moun pou monte. Ke Bondye beni w legliz. Pa chavire pastè pou monte kòm pastè. Paske gen gras nan Bondye. Amèn. Bondye konn leve moun. Amèn. Pa leve w san Bondye pa leve w. Pa chavire dam misyonè pou monte. Amèn. Pa chavire entèl pou pran plas. Paske Bondye ka ba w plas. Amèn. Bondye ka ba w pozisyon. E Jozèf pa chavire moun pou l monte. Amèn. Se Bondye ki te fè sa pou li. Bondye konn onore moun, amèn, k ap sèvi l fidèl. Sekrè pa w, konpwomisyon pa w, sèvi Bondye fidèl. Epi se fini. Frè m, sè m yo, Bondye gen rich benediksyon pou tout moun k ap sèvi l fidèl. Moun ki krent li. Moun ki respekte li. Li di, puisque l renmen m, m a delivre l. Amen. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Puisqu'il connaît mon nom, je le protégerai. Amen. Je lui ferai voir mon salut. Ou konn sa sa vle di voir mon salut? Ou konn le mot salut sa vle di? Ma délivrance totale. Ke Bondye beni w legliz. Délivrance totale. Piske l renmen m, piske l sèvi m fidèl, m ap ba l delivrans total. Amèn. M ap ba l delivrans total. M ap ba l manje pou l manje. Amèn. M ap ba l dlo pou l bwè. Amèn. M ap mete de bèl wòb sou li. Amèn. M ap mete gran jan kostim sou do li. Amèn. M ap fè l fè gran vwayaj, vizite peyi. Amèn. Epi gade, m ap leve pitit li yo. Amèn. M ap fè l gran posterite. Amèn. M ap fè ti gason l yo bèl timoun, bèl tifi, bèl ti demwazèl. Amèn. M ap marye yo. Amèn. Paske sèvant mwen an renmen mwen. Amèn. Sèvant mwen an renmen mwen. Koute byen. Alò, sa pa di pou otan, si w gen yon vakabon k pa vle sove, Bondye wè l pa vle pou w al tiye tèt ou pou li non. Ke Bondye beni w legliz. Si w gen yon vakabon nan fanmi nan k pa vle, kite sa ou menm rete fidèl. Amèn. Rete fidèl ak Bondye paske Bondye konn leve moun. Amèn. Pa fè eksè sèlman. Bondye konn leve moun. Ou konn sa k pase? Bondye lan leve moun, nou remake menm fanm lèd li fè vin bèl fanm. Bondye fè fanm lèd vin bèl fanm. Mesye fanm bèl fanm. E gason lèd vin bo gason. Amèn. Gras kouvri fanm nan, kouvri fanm nan. Oh. Gon granmoun, gon granmoun. Yon sè nan legliz ki voye ki voye yon frè kote mwen. Bondye konn leve sèvant li. Mezanmi si nou wè mak nèg la pou nou wè sa nèg la posede. Men sèvant lan di si w bezwen m chèche wè pastè. Chèche wè pastè. Amen. Epi wè mèkredi mwen m chita m kwaze pye mwen pami moun k ap tann mwen. E mon frè ou te bezwen mwen? Se sa. Wi baz. Vin non. Bon e jisteman se avèk entèl bon m te gen zye ouvri sou li bon pandan yon bon bout tan bon li di m ke li dakò men sa nan men w fò l di bon Alò sè a pa t vini men m ap gade ti dòm nan un homme de haute taille. Gwo gason e ki pa razè. E sèvant sa k voye misye kote m nan, se yon sèvant, lè w tande l leve maten, l annik, menm si l nan fènwa, l annik lonje men l konsa l fè sa. Sa w konprann sa vle di? Sa sa vle di? Hein? Sa sa vle di? Sèl la l genyen. Moun k ap leve lanmen, annik lonje men l devan li. Yon sèl la l genyen, lanmou triyal. Annik pase men l anba kabann nan, mete li. Sa k vin anba men l lan, se sa. Nanpwen lòt. Nanpwen gade sa m pran. Paske se yon sèl la k genyen. Amèn. Men l sèvi Bondye fidèl. Epi Bondye leve li. Amèn. Bondye ba l yon gwo mari. Amèn. Reyini yon bann gwo moun. Gloire à Dieu. Amèn. Frè m, sè m, Bondye konn leve moun. Amèn. Moun k ap sèvi l fidèl. Ma sè, si w sèvi Bondye fidèl, li p ap kite w atè. Mwen di kò jamè. Ou pa gen dwa wè bagay konsa. Non. Ou pa gen dwa jamè wè bagay konsa. Poko janm bagay konsa poko janm fèt dan lè. Jamè! E mwen di w ankò, moun k ap sèvi Bondye fidèl, ou ka poko resevwa ase de fòmasyon pou w resevwa tèl pòsyon de gras. Men kanta pou nivo pou l leve w mete w la, l leve w mete w. E dan lespas ou poko rive nan nivo a, l fè w sanble ak gran fanm. Fè w sanble ak gran nèg. Sa se sa, daprè temwayaj m tande nan tout peyi a, sa se sa. Bondye konn onore moun. Amèn. Moun ki sèvi l fidèl. Pou moun ki sèvi Bondye fidèl, menm enstriksyon yo Bondye fè. Amèn. Labib di pa la bouch de lapot Pyè, moun ki sèvi Bondye fidèl, li pa kite w wazif. L enstwi w, l edike w, li fòme w. Li prepare w. Amèn. Li ba w langaj. Lè w ap pale, moun pa konn si w pa konn li. Moun pa konn ki klas ou fè. Li fè w fò. Amèn. Li fè w fò. Paske ou sèvi l fidèl. Sèvi Bondye fidèl. Lè moun sèvi Bondye fidèl, ou fò. E ou fò vre wi. Ou fò. Lespri de sajès se yo. Amèn. Paske ou sèvi Bondye fidèl. Li mete lespri l sou ou. Epi l fè w di bagay ki pi fò pase w. Tèlman vwa w fin di yo pita si yo vin mande w se entèl. Avan yè nou t ap pale. Èske w te Kou w angaje se a fò w fò. Amèn. Ton w angaje l fò w fò. Amèn. Èske w vle di ke amèn? Li di l'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent, et son alliance leur donne instruction. Amèn. Èske w fò, mon frè? Bon langaj fasil. Fò, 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 fò. Fò.